Si se pa t lanmou Bondye jodi a m pa t ap la. Se poutèt sa se pou nanm mwen beni non Seyè a. Se sou grenn pawòl sa m salye chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la. Chak fanmi m, chak zanmi m ki toujou sipòte m, m di nou yon gran mèsi. E ou menm k ap gade videyo sa, m pa ta swete ou fin gade videyo sa pou w pa abòne ansanm avèk chanèl la. W ap gade adwat, w ap wè enskrivese oubyen s'abonner. W ap peze sou li, w ap peze sou ti klòch la, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Epi chak lè m poste yon nouvo videyo, w ap kapab asiste l ansanm avèk mwen. Ebyen, si nou ka wè nan semèn sa yo m on ti jan lage nou, se yon ti pwoblèm tan ki fè m pa poste, m pa gen twòp tan pou m fè videyo epi m te santi kò a pa bon tou. Se sa k koz m pa poste, men m di jodi a fò m fè tout sa k depann de mwen pou m rantre lakay chak grenn moun ki abòne deja ak chanèl la. Ebyen, san m pa tade, sa m pote pou nou jodi an, se yon videyo konsènan moun k ap soufri ansanm avèk ilsè estoma. Ilsè estoma, gen moun ki konn santi sa nou konn di an lang kreyòl la, kè a brile. Kè a brile a se yon asid. Se asid sa menm ki pwal rete ki lè ou pa pran trètman pou asid la, li pwal vin aji sou estoma a ki pwal vin rann ou vin soufri maladi ilsè estoma. E maladi ilsè estoma nan moman la se yon maladi k ap bay pwoblèm anpil nan mond lan. Ebyen m pote 3 ti astis pou nou jodi an. Jis si ou ta va gen, santi ou gen asid, pafwa ou santi kè w ap brile w, pou l pa ta dejenere jis pou l ta rive nan kad ilsè estoma, ebyen m pral montre ou kisa ou kapab fè pou w kapab ede w ansanm avèk li. Premyèman, w ap bezwen 4 ti grenn pòmdetè. M fin lave pòmdetè yo, m pral kale l pou m montre w kòman w ap fè pwosesis la. Ok, m deja kale yon premye grenn. Ok, w ap fin kale pòmdetè a. Ou kale l, kounye a ou pral rache l, ou mete l nan yon ti resipyan pwòp. Ok, kounye a w ap pran yon fouchèt. Ou p ap bezwen bouyi pòmdetè a. 4 ti grenn pòmdetè a, w ap fè sa, w ap bezwen 4 ti grenn pòmdetè a pou yon jounen. W ap fè sa chak jou jiskaske ilsè estomak la kapab ba w kal. Ou p ap bouyi pòmdetè a. Ou fin lave pòmdetè ou. Ou kale pòmdetè ou. Ou rache pòmdetè ou mete nan yon veso. Ou manje l. 4 ti grenn pòmdetè pa jou. Ok, kounye a m deja fini ansanm avèk faz pòmdetè a. Si ou pa genyen pòmdetè, ou santi estoma a ap brile w chak jou, kisa w ap fè? M fin ak faz pòmdetè a. W ap bezwen vinèg pòm. Men ni. Pandan jounen an, Si ou bwè 3 vè dlo, w ap pral bwè vè dlo a, ou pran yon kiyè vinèg pòm, ou ajoute nan vè dlo a, ou bwè dlo. Si ou pa genyen vinèg pòm, ou santi kè brile a an fòm de ilsè a estoma, w ap pral bwè vè dlo a pandan jounen an, ou pran yon kiyè bikabonat, yon kiyè bikabonat, ou mete nan vè dlo a. Si ou pa genyen vinèg pòm nan, ou genyen bikabonat la, ou mete yon kiyè bikabonat nan vè dlo a, ou bwè. Si toutfwa, se pa sèl pou dlo ou kapab fè sa non, lè ou vle ajoute vinèg pòm nan. Ou ka pral bwè yon ji tou, ou pran yon kiyè vinèg pòm, men ni, ou pran yon kiyè vinèg pòm, ou ajoute ladan l, ou bwè. W ap jwenn yon solisyon. Sa vle di, 3 bagay sa yo m di w la, si ou pa genyen yonn, ou kapab fè yon lòt. Pòmdetè, w ap kale l, w ap manje l, ou rache l, ou manje l tou kri. Oubyen ou mete vinèg pòm, yon kiyè vinèg pòm nan dlo w ap bwè pandan jounen an, oubyen ou mete yon kiyè bikabonat chak lè w ap bwè dlo. L ap kapab ede w ansanm avèk asid e l ap netwaye estoma a, l ap ede w ansanm avèk ilsè a estoma. Mèsi paske ou pral gade videyo a e ou pral eseye. Si w gen moun ou ki fè maladi a, w ap montre yo videyo a pou yo kapab fè remèd sa yo. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!